E mesye imigrasyon deja la, n ap pale de Jean Robert Philippe, otorite meksikèn yo, yo menm, yo sezi 2 kamyon trelè ki t ap transpòte plizyè santèn imigran ki t ap kite eta Veracruz nan sid peyi Meksik vandredi ki sot pase la. Jean Robert, sa w ka di nou plis? Ebyen, se yon dekouvèt ke sa siprann otorite meksiken yo, etan done ke yo konnen ke te gen yon dezyèm karavàn ki te pati kite eta Chiapas, patikilyèman, ki te kite eta Chiapas pou l te vini mete tèt an direksyon nò, epi sa te siprann yo lè yo te wè otobis yo, lè yo te wè trelè sa yo. Ebyen, pa aza konsa, yo te kanpe trelè yo veye pou yo te tcheke yo, e lè sa yo te tande vwa anndan trelè a, e se lè sa yo gade yo wè se te imigran ki t ap chache chape poul yo pou yo te twonpe. Imigran sa yo, ki te o nonb de 300, te antase tankou sadin nan 2 trelè ki t ap travèse eta Veracruz. Otorite meksiken yo fè dekouvèt la pandan yon verifikasyon woutin sou trelè yo. Ellos vienen, algunos muy sucios, llenos de lodo. Me imagino que por la misma condiciones físicas de los contenedores de los Tonatiuh Hernandez, delege rejyonal Komisyon Dwa Imen Eta Veracruz, deklare yo rive isit la tou sal, tout kò yo chaje ak labou. Mwen imajine nan menm kondisyon avèk kamyon an ki te sal tou kote yo te kwense tankou sadin. Mwen imajine m ke chalè andedan kamyon sa yo te fè yo vin pi sal toujou. Gen lòt ki te miyò pase lòt. Yo pa t gen mask nan figi yo. Pa t gen okenn mezi ki pran pou pwoteje yo, se yo menm ki te responsab pou pwoteje tèt yo kont pandemi kovid 19 la. Lapolis sezi kamyon yo ki t ap transpòte imigran yo. Hay niños, hay niñas, hay menores, me tocó ver mujeres embarazadas, personas con enfermedades, gripas, tos, ¿no? En ese momento se Delege Komisyon Dwa Imen Eta Veracruz la, Tonatiuh Hernandez, ajoute genyen ti gason, ti fi, adolesan nan gwoup la. Mwen wè fanm ki ansent, moun ki malad, ki gripe, k ap touse. Nou te mande pou medsen verifye kondisyon sante yo. Doktè k ap travay nan biwo komisè gouvènman an te asiste yo avèk jantiyès, epi yo te ba yo medikaman nesesè. Polisye yo te fòme yon kòdon sekirite pou imigran yo monte abò otobis ki ta pral mennen yo nan vil Coatzacoalcos, kote yo mete yo nan an gadavi nan plizyè selil. Imigran sa yo soti nan peyi tankou Gwatemala, Ondiras, Ayiti, Repiblik Dominikèn e menm Bangladèch, daprè otorite meksiken yo. Sèvis Imigrasyon Meksiken itilize polis federal pou idantifye chak imigran. Sèvis Imigrasyon pral detèmine estati imigran sa yo. Nan somè Etazini sot reyalize avèk Meksik e Kanada semèn pase a, administrasyon ameriken an pwomèt pou l envesti nan Amerik Santral la avèk nan Sid Meksik pou ankouraje devlopman epi ede frennen flo imigrasyon an, daprè anons minis afè etranjè Meksik la, Marcelo Ebrard, fè pandan yon konferans de près. Amerik Santral ak pati sid Meksik, kote gen anpil povrete, se baz anpil moun itilize pou chache travèse fwontyè Meksik pataje avèk Etazini ilegalman. Pou kounye la, gen 2 karavàn k ap pran direksyon fwontyè a, yon desizyon ki bay Etazini anpil kè sote pou prezans imigran sa yo pa vin kreye menm pwoblèm ki te poze mwa septanm pase a, lè plis pase 8000 imigran, pifò se te Ayisyen, te mase anba pon entènasyonal Del Rio a nan eta Texas. Jean Robert Philippe, Washington. Donk, Jean Robert, kesyon karavàn sa, li vin tounen, m pa konnen, li vin tounen yon rityèl, li vin tounen fè, li fè pati de kilti zòn nan, n ap pale de zòn Amerik Santral. An jeneral, nou di Amerik Santral, Karayib, men gen Amerik di Sid tou, paske gen moun ki kite Brezil, gen moun ki kite Chili, ki yo menm tou yo rantre nan karavàn nan, Jean Robert. Wi, paske anpil moun rete kwè, Jacquelin, ke se meyè fason pou yo rive Ozetazini. Sa se moun ki pa, yo panse ke se meyè wout la, si yo ka rive o Meksik, ebyen li fasil pou yo travèse fwontyè a rantre Ozetazini. Sa se petèt kote petèt yo kapab twonpe yo, men an palan de karavàn nan, n ap di ke kontrèman avèk nan tan lontan, lè karavàn nan te konn fòme nan Amerik Santral, nan Ondiras, nan Salvadò, ebyen fwa sa a, karavàn nan li fòme menm alenteryè menm de Meksik menm, avèk menm objektif la pou yo wè nan ki mezi yo kapab travèse fwontyè Etazini pataje avèk Meksik pou vin chache yon lavi miyò nan sèten ka, men kanmenm nou konnen ke se yon bagay ki trè trè difisil e nou wè fwa sa a malgre tantativ, diferan taktik ke imigran yo itilize pou yo èske yo kapab twonpe vijilans otorite meksiken yo pou yo kapab rive sou fwontyè a. Men, Jean Robert, m wè sa pa anpeche m wè otorite yo pote, gen lè yo pote manje pou yo, yo pote dlo, paske nan repòtaj ou a, m wè ke gen moun k ap resevwa dlo e se pa yo menm k achte dlo a, se moun ki pote l pou yo. Wi, se sa yo rele yon solidarite, paske wout la se yon wout y ap fè a pye, anba flanm solèy, chalè, donk moun yo dezidrate, donk meyè fason se pou popilasyon meksikèn nan menm pote kole avèk yo, ba yo asistans nesesè pou èske yo ka kontinye wout la, men yo fè fas a yon seri difikilte tankou pwoblèm sante, pwoblèm lafyèv. Pa egzanp, premye karavàn nan pèdi anpil nan manm ni ki pa kontinye vwayaj la, alò ke dezyèm karavàn nan se li ke n ap swiv kounye a pou nou wè èske y ap rive a destinasyon. Mèsi Jean Robert Philippe. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay video sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw na kwaze nan lòt video.